Hey guys! Oi povo! Tudo bem com vocês? Então, kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Jodi an, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou kote ke mwen pral pale de diferans ki genyen ant Etazini e Brezil. Kòm nou konnen l, mwen menm m ap viv Brezil e gen anpil Ayisyen, pou m pa di tout, tout rèv yo se vwayaje al Ozetazini oubyen kay Tonton Sam pou yo fon pase la avan yo mouri, se youn nan pi gwo rèv yo. Jodi an mwen pral di kèk diferans ki gen ant 2 peyi sa yo e m ap di w ke lè w rive nan yon peyi, chache konnen ki avantaj peyi an ba ou e ki dezavantaj peyi an ba ou tou. N ap kòmanse. Premye bagay ki genyen, premye diferans ant 2 peyi sa yo se ke Ozetazini li gen yon sistèm sante prive. Donk, si ke w al lopital, ou sipoze genyen asirans medikal ou pou yo mete men sou ou, si se pa sa, yo p ap okipe w paske yo gentan konnen ke ou pa gen asirans medikal, yo p ap touche, ou p ap peye yo. Men ki se diferan nan lakou Brezil. Lakou Brezil li gen tou lè 2, li gen prive, li gen piblik. Piblik lan pou malere tankou mwen menm, ou konprann, menm si nou fè 2 zèdtan oubyen plis ap tann konsilt, men nou pase kanmenm, nou pa peye, leta responsab pou sa. Sistèm sante piblik lan nan Brezil, li rele SUS ki se SUS, ki se pati ke malere yo ka ale, tèt fè mal, fanm ansent, yo ka akouche, e leta fè akò ansanm avèk kèk lopital prive dekwa pou pran swen moun sa yo ki pa gen posiblite pou yo ta peye yon plan sante chak mwa pou pitit yo oubyen pou tèt pa yo. Dezyèm bagay ki gen ant 2 peyi sa se ke Etazini pa gen anpil taks. Brezil, nenpòt sa w achte, ou peye taks sou li. Etazini bagay yo vann pi ba pri, isi an se tèt nèg. Twazyèm bagay ki gen ant 2 peyi sa yo se ke peyi Brezil, machin se liks li ye. Machin tèlman vann chè, sa fè ke anpil fwa Brezilyen ki rete sou fwontyè yo prefere achte machin Paragwey oubyen Arjantin, la yo vann machin pi ba pri ou ke yo ta achte l Brezil, paske machin Brezil vann chè anpil. E Etazini, w ap jwenn machin ba pri, 500 dola ameriken, 1000 dola ameriken, 2000 dola ameriken, ou ka achte yon machin pou woule, pou soti nan afè mache a pye a. Lòt bagay ki gen de diferans de peyi sa yo, se ke Etazini peye travay pa è. Brezil se yon salè minimòm ki genyen yon kantite lè ladan l ki se 8 èdtan e gen de vil ki se 6 èdtan. Salè minimòm nan depann de chak vil. De chak vil gen yon salè minimòm diferan e Etazini, moun yo peye pa è, sa pèmèt ke yo ka fè 2 djòb, 3 djòbs e sa pral depann de responsabilite moun nan gen sou tèt li. Paske toutotan li fè plis djòb, se toutotan li rantre plis kòb. Lòt bagay ki gen ant 2 peyi sa yo se ke lè w fè yon timoun Etazini, leta ba w kòb kit w ap travay kit ou p ap travay pou jiskaske timoun nan gen 18 an. Men nan lakou Brezil, yo ba w kòb lan, men imedyatman ke w ap travay yo retire w nan sistèm nan paske yo vin di ou pa nan, ou pa depann de kòb sa ankò, ou pa nan nesesite pou kòb sa. E kòb sa yo bay pou timoun nan, isi an yo rele l Bolsa Família. Lòt bagay ki diferansye 2 peyi sa yo, se ke Brezil pa depòte moun konsa. Ou te mèt te pase wout pa bwa, pase de Ajantin, Chili, Pewou, Ekwatè pou rive Brezil, lè w rive, w ale nan Polícia Federal, yo ba w rezidans 2 zan w nan dèyè w, epi lè l fini w al renouvle l, yo pa depòte moun. Etazini, yo depòte moun pi mal pase mayi k ap pete nan chodyè. Gen moun ki pran kanntè k ale, gen anpil moun ki mouri nan lanmè e gen anpil moun ki rive. E lè w rive ou pa fin asire paske si yo vle pimpe w tounen, y ap pimpe w tounen kèlkeswa kote w te ye an, y ap jwenn ou pou yo voye w tounen. Lòt bagay ki diferansye peyi sa yo mezanmi sè ke Etazini ba w plis posibilite pou viv plis alèz, ou konprann, pou viv pi byen, sof ke Etazini bil yo chè, bil dlo, bil kouran yo chè. Brezil yo chè, men sa pèmèt ke moun nan, w ap wè anpil Ayisyen, gen yon moun yo rete nan kay ansanm avè yo. pou peye l, pou yo peye kay la ansanm, pou yo peye bil yo ansanm. E telefòn yo tou. Si w genyen telefòn, madanm ou genyen, pitit ou genyen, ou dwe peye liy telefòn sa yo w ap itilize an chak mwa Ozetazini. Brezil, nou pa bezwen bagay sa, n achte ti sim nou, nou pa mete kat sou li, yo koupe l, n achte yon lòt paske nou gen wifi nan lari oubyen lakay nou, nou use, sa vin fè ke ou pase anpil nimewo telefòn. Men si ke ou vle gade l, ou konn kisa pou fè, mete ti kat ou pou yo pa koupe l. Lòt bagay ki gen ant 2 peyi sa yo. Lè yon fanm ansent, Brezil, ou genyen 4 a 6 mwa, sa depann de vil lan, pou w rete lakay ou ap veye pitit ou e w ap kòb ou ap tonbe sou kont ou chak mwa. Oh! Ou leve lè w vle, ou dòmi lè w vle, ou pete lè w vle, ou twalèt lè w vle, kòb ou ap tonbe sou kont ou. Se konsa l ye Brezil. E lè moun sa tounen nan travay, yo genyen pou yo tann aprè 2 mwa pou yo revoke l. Si yo revoke l aprè, yo dwe peye l kantite 2 mwa sa oubyen moun nan ka rantre nan leta ansanm avè l pou li fè l, pou li antre nan jistis ansanm avè l pou li fè yo peye l kòb li. Etazini, gen de peyi, gen de travay yo ba w jiska 2 mwa. Sinon, ou ka kite travay lan, ou okipe pitit ou aprè yon nonb de tan, ou retounen. Lòt bagay ki gen ant 2 peyi sa yo ankò mezanmi, sè ke se koze transfè la. Etazini se dola, isi an se reyal, donk ou oblije pran kòb lan pou konvèti l an reyal, epi pou peye to, pou peye kòb transfè lan, pou leta pran pa l ladan l, epi pou moun Ayiti an jwenn ti sa w voye pou li an. Etazini l pa konsa, moun nan gen 100 dola, li voye 100 dola l epi yo di li bezwen 8 dola pou transfè lan, li voye l epi se tou. Lòt bagay ki genyen isi Brezil, lè w nan travay, depi ou gen 1 an jiska 30 an, paske gen moun ki gen anpil tan nan, ki fè anpil tan nan travay, ou gen 4 mwa ak 5 mwa seguro desemprego. Ou tande? Se yon kòb ou chita, ou jwenn li ankò de 4 mwa a 5 mwa, pa mande Bondye si w jwenn yon kote w ap mete jou menm gade krab la gra nan men w. Etazini li pa konsa, e si sa pral depann si moun nan gen nanm, lè l kite travay li ka al nan jistis ak travay lan fè travay lan peye l kòb paske yo pa tankou ou kite travay y ap peye w kòb pandan 2 mwa 3 mwa Etazini pa gen bagay konsa. Anpil ayisyen renmen vwayaje al Etazini se pi youn nan pi gwo rèv yo men m ap di w ke kote w ye an depi vle Bondye vle leve w an dignite l ap leve w pa fè tèt cho pa kouri sa Bondye vle pou w ye a w ap sa kanmenm. Se te zanmi pa w Alisha, n ap rewè nan yon pwochen videyo, randevou kase, kòmante, pataje epi tou n ap wè pa twò lontan. Bye! Etazini l ye tonton, Brezil ye tonton, Etazini l ye tonton, Brezil ye tonton. Bon, m ale.